Salut et bienvenue sou Jerry Prod. Nou vin pale w de atis sa ki rele Wendyy. Wendyy se youn nan rapè yo plis renmen an Ayiti. Men nou gen anpil sekrè nou poko konnen sou Wendyy. Pa egzanp, ki moun li ye, konbyen kòb l ap fè, kòman l ap viv, ankò kòman l ap depanse lajan l yo Dubai. Ebyen nan ti bout videyo sa jodi a, nou pral dekouvri ansanm kòman Wendyy ap depanse lajan l yo Dubai. Bay videyo a yon like si w apresye ide a, abòne ak chanèl la pou w pa rate okenn nouvo videyo, epi aktive ti klòch la pou chak lè nou poste yon nouvo videyo sou chanèl la, YouTube menm l ap tou anonse w sa. Avan nou antre nan sijè prensipal la, donk ann al gade ansanm kiyès ki Wendyy a egzakteman. Li rele Wendy Duvert. Li fèt le 23 mas 1989 a Leyogàn. Lè li te gen sèlman 13 an, yo te voye l Gwadloup pou l t al fin fè etid klasik li. Nan lekòl sa a, se te yon elèv ki te vrèman entèlijan. Se te youn nan de elèv ki te pi fò nan klas la, ebyen Wendy se te youn nan yo, nan elèv ki te pi fò nan klas li a. Li te leve nan yon fanmi ki pa t pòv, men yo te ka deranje yo kanmenm. E nan fanmi sa a, Wendy te gen yon frè epi yon sè. Se avè yo ke li te leve. Wendy fè tout elèv sezi pandan nan yon rekreyasyon kote yo te konn ap freestyle epi se menm kote a talan an tou kòmanse. Nan menm moman an, Wendy te tou deside fè yon stidyo pou l te kab fè mizik pa l tou. Wendy te vin tèlman renmen mizik, li p ap pase dezèdetan san li pa al nan stidyo li a. Wendy fè premye aparisyon li sou sèn nan yon nayklèb ki te rele 590 Jarry, yon nayklèb ki toujou rete nan memwa Wendy jiskaprezan. Akoz de mizik, Wendy te kòmanse pa bay bèl rezilta nan lekòl li a. Akoz de sa, Wendy te tou oblije kanpe pou l pa ekri mizik ankò nan moman sa yo, paske akoz de sa, li pa t fè bèl mwayèn lekòl la. Lè li premye lage mizik li, li pa t fè gwo siksè. Apre 1 an, Wendy kòmanse vin popilè e li vin kòmanse gen anpil enpòtans sou rezo sosyo yo. Wendy se dezyèm atis ki gen plis abòne sou YouTube apre Roody Roodboy. Li gen yon total de 316 mil abòne e li lage yon total de 84 videyo sou YouTube. Chèn YouTube Wendy a rele TMG oubyen ou ka rele l Traka Music Group. Li kreye l le 16 oktòb 2012, li fè yon total de 87 milyon view sou YouTube. Sa se pa tout atis ki kapab fè l an Ayiti. Kounya la nou pral atake pi gwo siksè nan karyè Wendy yo, sitou sou YouTube. Wendy lage yon videyo ki te rele Yo Mele ki te fè yon total de 2 milyon view sou YouTube. Videyo sa te lage le 17 novanm 2012. Pi gwo rekò Wendy a se videyo M Aprann ansanm avèk Jeff Prosper ki fè plis ke 13 milyon view sou YouTube. Sa se yon videyo ke anpil, anpil, anpil moun konn tande e anpil moun gade l sou YouTube. Dezyèm pi gwo rekò Wendy sou YouTube se te yon videyo li te fè avèk Chichi ki te rele Pa ka viv avè l, pa ka viv san li, ki fè yon total de 11 milyon view sou YouTube. E twazyèm pi gwo rekò Wendy mete sou YouTube, se te yon videyo li te fè avèk J-Beatz, mizik sa te rele Oh My God. Li te lage l le 15 jen 2015. Videyo sa fè yon total de 8.5 milyon view sou YouTube. Wendy gen anpil lòt videyo li fè anpil view sou YouTube. Pa egzanp, Lè m vle ki fè 3 milyon view sou YouTube, Wendy feat Steve J Tout bagay sou kontwòl ki fè 1.6 milyon view sou YouTube. Dekontwole, Fè l jalou, Sponsor, Long Vi, Si l pa nou li pa bon, ak anpil lòt videyo ankò Wendy lage ki fè dè milyon de view sou YouTube. Videyo Pa ka viv avè l la soti le 9 mas 2019 avèk Chichi. Se te nan menm videyo sa a menm ke nou te kòmanse dekouvri sekrè yo te genyen ansanm. Videyo a fè yon gwo rekò sou YouTube, men youn nan yo pa pale de li ankò akoz yo pa ansanm ankò. Wendy te gen yon videyo li te lage aprè li te fin pran nan sa l pran jodi a, nan menm moman an, Chichi a, yo te vin kite e li te soti mizik sa, mizik sa ki te rele Chinwa Gang. Menm kote a, apre kèk mwa, Wendy te deside anonse fan yo yon live. Men live sa li menm li ta pral peye 5 dola US. Sou yon sit wèb ki te rele The Plug Network, daprè sa Tony Mix di, li di Wendy fè plis ke 100 000 dola nan live sa. 100 000 dola ameriken. Li gen yon total de 825 K mil followers sou Instagram epi 316 K sou YouTube. Ebyen nan moman an la Wendy ta dwe plase kòm yonn nan atis ayisyen ki ap fè plis kòb sou YouTube, swa yon total de 21 000 dola US pa mwa, akoz de dènye videyo sa l lage a ki fè dè milyon de view sou YouTube. Lè Wendy te fin fè live li a, anpil moun te anvi Wendy tounen nan rap la. Haitian Fresh li menm, li te di l ap bay Wendy 100 K US si li tounen nan game nan ankò. Ebyen Wendy tounen nan game nan, men nou poko tande anyen sou kesyon de 100 K US sa Haitian Fresh te di a. Pou w ale Dubai, sitou si w ap soti Gwadloup, biyè avyon an anviwon 1800 a 2000 dola ameriken. Se pri sa pou w kapab ale Dubai, sitou si w Gwadloup. Paske Wendy li menm nou panse se Gwadloup li ye nan moman n ap pale a. Lè l fin rive Dubai, pou l ka choute videyo a, li mache avèk ekip li. E li, n ap byen gade, nou wè se yo 3 ki te ale Dubai. Sa vle di Wendy ap bezwen omwen 4400 dola US pou yo tou le 3. Lè Wendy rive, fòk li desann nan yon otèl, donk li pa ka dòmi nan lari. E fòk li pran taksi pou l rive yon seri de kote pou l choute videyo. Donk, nou pa panse ke Wendy te gen machin nan moman sa yo pandan l te Dubai la. Wendy achte yon chemiz Christian Dior ki vann anviwon 2800 dola. Li mete yon tenis Gucci nan pye l ki vann anviwon 890 dola. Pou w ka lwe yon machin de luxe tankou sa ki parèt nan videyo Wendy a, w ap bezwen omwen 800 dola ameriken pa jou. Wendy itilize yon djakèt nan videyo sa a e li se yon Versace. Li vann omwen 1100 dola US. Tenis lan, mak li se Balmain, li vann omwen 1150 dola ameriken. Mèsi paske ou gade videyo a jiska lafen. Donk, pa bliye pataje videyo a pou yon lòt moun vin dekouvri bèl chanèl sa a ansanm. Epi kite yon kòmantè pou ka di sa ou panse nan espas kòmantè yo. Donk, pa joure nan espas kòmantè yo, silvouplè. Epi pa bliye swiv nou sou tout rezo sosyo, Jerry Prodz.